Bonjou, bonswa a chak grenn moun k ap gade videyo sa. Non pa mwen se Darline Florencin. Ann Sove Lanmou Nou pote pou nou Konfesyon Entim, emisyon ke nou tout nou t ap rete tann nan. Enben jodi a nou rive sou ou, anndan lakay ou. Pran ti chèz ba w, chita, vin tande koze ansanm avèk nou. Men avan menm ke nou kòmanse, m ap di nou al abòne nou ansanm avèk chèn YouTube lan. Pa bliye mete yon jèm anba videyo sa n ap gade la, epi pataje li ansanm avèk zanmi. Jodi an, nou gen ansanm avèk nou sou plato a yon envite ki vin pataje eksperyans li ansanm avèk nou, men ki chwazi rete anonim. Donk, se pou sa nou pa kapab devwale non moun nan. Donk, chita, vin koute kisa li pote ansanm avèk nou. Epi pa bliye ti slogan nou an, san prejije ni diskriminasyon. Bonne écoute! À tout à l'heure. Bonswa, bonswa chak grenn moun k ap tande emisyon sa a. E m ap di yon gran mèsi a Darline du fait que li ban mwen opòtinite pou mwen te patisipe nan emisyon an. Se vrè ke o debi m pa t vle patisipe paske m pa t vle al pale pou idantite m, pou pral site non moun tou, men li te di m se konplètman konfidansyèl. Li te di m ke si m pa vle fè videyo, m ka fè yon odyo e pataje eksperyans lan atravè odyo a. Donk, lè l di m sa, li te vin mete mwen plis alèz, li te vin parèt pi fasil pou mwen, pou mwen rakonte nou eksperyans mwen. E eksperyans mwen, se yon eksperyans ki t ap manje m pandan 1 an, kote m pa t janm ka pale l. Se kòmsi menm lè m ta anvi pale l, m pa wè kote m ap kòmanse l, m pa wè kòmansman l, m pa wè ke l. Men jodi a, piske m geri de li e ke m ap pwofite pou mwen pataje li ansanm avèk nou. Ebyen, se kisa? Mwen se yon madivin, mwen gen pitit fi mwen ki gen 11 an, ke m ap viv ansanm avè l. Men avan, m t ap viv avèk yon fi avèk li. Fi a, mwen gen 4 an ap viv nan kay ansanm avè l, men nou te gentan gen 2 zan ansanm, fè yon afè de 6 an ke nou te gentan gen ansanm. Pitit mwen alèz ansanm avè l, li trete pitit mwen menm jan m trete pitit mwen. Se mèt di se yon dezyèm manman ke l te ye pou pitit mwen, e pitit mwen te trè alèz ansanm avè l pase m menm, m kapab di. Men tou sa pa t ase pou ta kenbe nou nan relasyon an, paske mwen menm ansanm avè l nou toujou nan yon diskisyon kote nou youn pa ka konprann lòt, de tanzantan on pale, toutan se konsa, jiskaske yon jou nou deside mete yon fen a sa, e ke li fè wout li, mwen fè wout mwen avèk pitit mwen. E ke sou 8 mwa separasyon m ansanm avè l, e m pral rankontre dam sa. Ebyen, se yon samdi, pandan mwen ale nan yon estidyo m abitye fè cheve m, epi lè m ap antre nan estidyo a, depi lè m rive nan estidyo a, m wè gen yon dam k ap kontwole m, k ap ban m kontwòl men. Se yon trè bèl dam, trè atirant, monchè, pa gen anyen a repwoche de li menm. Li vrèman bèl, li vrèman bèl. L ap kontwole m. Men mwen menm tou, m ap kontwole l, m pa kite l wè ke m ap kontwole l. Epi l ap gade m. Tout lè m ap fè cheve m, m ap voye je m nan glas la, m ap gade m, m wè l ap kontwole m, men mwen menm, m pa kite l wè ke m ap kontwole l. Epi se konsa. Epi pandan cheve m prèske fin fèt, m wè l soti deyò, lè l soti deyò, m panse se ale l ale. Epi pandan mwen menm mwen fini, m ap sòti, pandan mwen rive deyò a, li rele m, li di mwen konsa, èske mwen ka ba li nimewo m, èske nou ka fè echanj nimewo e tou sa. Epi m di li, oke, pa gen pwoblèm. Epi nou fè echanj nimewo, m vin ale. Lè m rive lakay la, m pa kache di nou, l ap pase nan tèt mwen, paske, monchè, m te renmen sa m wè a, m te vrèman renmen sa m wè a, se vrèman, li vrèman bèl, li atirant, a, m te renmen l, l ap pase nan tèt mwen. Epi, m kenbe, m pa ekri l, epi vè 8 è di swa, li ekri m, li mande m èske m te byen rive, m di l wi, m te byen rive. Epi li di mwen konsa, oke, nou fè ti pale, epi li di m bòn nwi, m di l bòn nwi. Men sa te tèlman fè m byen, paske tout lè, lè telefòn nan, lè m tande tèks la moute sou telefòn nan, m te gentan di nan mwen menm, Bondye pito e te li menm ki te voye l, efektivman, e te li menm. Li di m bòn nwi. Epi m di li bòn nwi, n al dòmi. Nan demen maten ankò, li ekri m. Nan demen maten, li ekri m, e kòman m leve, eksetera, era, se konsa. Aprè midi, nou echanje yon pakèt mesaj. Pale, men anyen poko di. Nou poko janm sou bit anyen. Men mwen menm tou, mwen sou sa, men difèt ke m wè li ap avanse, l ap apwoche, mwen kite l, mwen kite l. Donk, si li sou wout la, donk, li pa lwen pou l rive. Donk, m pa bezwen fè anyen, paske mwen menm tou, li enterese m. Epi, nou pale, epi nan aprèmidi, Vè 6 è, li rele m, li di mwen konsa, èske nou ka fè yon ti pale, paske nou pa t gen chans pou n te fè konesans nan estidyo a, donk èske m ka fè yon ti konesans avè l, yon brèf, bon, yon ti konesans, brèf. Donk, m di l, oke, pa gen pwoblèm la, li di m men kiyès li ye, mwen di l kiyès mwen ye, ke nou pale, nou pale, nou pale, nou pale. Epi nan demen ankò, li ekri m, aprèmidi, li toujou ekri m, se konsa, se konsa. Sa ki pou fè 4 jou, li di mwen konsa, èske nou pa ta renmen rekwaze, èske nou pa ta ka al yon kote, nou chita, nou pale, tou sa. E tout sa n pa t gen chans pou n di nan telefòn nan, nou kapab di l. Epi m di l, oke, pa gen pwoblèm. Epi se konsa, nan samdi ankò, nou vin sòti. Nou sòti n al yon kote, n chita, nou pale, nou bwè, nou diskite. Men vrèman, li atire m, li atire m. Vrèman, li atire m, men mwen menm m ap tann li paske l kòmanse. Kounye a la, nou sòti, nou diskite, epi li vin leve, li ale, mwen ale. E li ekri m, mwen ekri l, de tanzantan, se mesaj sou mesaj, bagay pale. Epi li vin mande m nan lòt wikenn, nan lòt semèn, li vin mande m, li di m, èske m pa ta renmen montre li lakay mwen? M di l wi, pa gen pwoblèm. Epi, on lè m ba l adrès la, epi li, on lè konsa, li vin pase lakay la. On jou, li vini, li vin lakay mwen, li fè konesans avèk pitit mwen, li pale avèk pitit mwen, l ap di pitit mwen sanble avè m, pitit mwen se kopi m, li kontan fè konesans pitit mwen, pitit mwen kontan fè konesans li, epi de la etan, m kite l ap diskite avèk pitit mwen, li fè on bon ti tan ap pale a pitit mwen, epi aprè, nou travèse nan salon, nou kòmanse pale, nou pale, epi l di m, èske m konnen pou ki rezon li toujou ap mande m kòman m ye. M di l wi, se yon zanmi, m ap fè sanblan, m di bon, se zanmi, nou fenk rankontre, nou fenk rankontre, se tou nòmal pou w ap bagay. Li di m non, èske m pa santi yon lòt bagay? M di l m pa konnen, m di non, m kwè se konsa m pran l, men anfèt mwen konnen, mwen santi l, mwen, e m gentan santi l pi byen pase l, men m ap kite li reyaji. M di l non, pa gen pwoblèm. M di, byen okontrè, sa fè m plezi, sa moutre m ke se yon zanmi ki panse avè m, bagay, tou sa. M pale avè l konsa, epi li vin leve, li ale, li vin kounye a pa abitid, lè l bezwen m, nou pale nan telefòn chak jou, echanje nimewo, echanje mesaj, de tanzantan, fè ti pale. Epi, on lè ankò, li retounen lakay la, li pale avèk ti pitit la, li toujou ap pale m, li di m pitit la e kopi w li ye, m renmen ti pitit la, tou sa bagay. Bon, mwen menm, m pa gen pwoblèm, lè l di m sa, m pa pran sa avèk ankenn vye entansyon, donk, se pa premye moun ki toujou ap di m pitit mwen sanble ansanm avè m. Donk, si l di m ni, li pa yon pwoblèm, m wè l byen ancheri pitit la, lè l vini kounye a, lè l ap vini, l toujou pote yon bagay pou li, men nou la. Men toujou atirans lan bò kote m pou li, feeling nan toujou la. Se kòmsi se men m pa ka mete sou li, m ap tann li. E li menm l ap reyaji, e m vin santi ke l ap reyaji twò lan, paske se tann m ap tann li. Epi yon bon jou konsa, li vin lakay la, li fin pale ansanm avè m, l ap pale m de timoun nan toujou, epi li di, a m renmen pitit ou a anpil. M di se vre, li di m wi, m renmen pitit ou a. Men nou konn sòti, dèfwa lè l pase vin kote m, paske nou kòmanse wè pi souvan, nou kòmanse fè ti sòti, nou konn menm sòti avèk pitit la, li konn menm fè timoun nan sòti, e dèfwa tou li konn menm sòti avè l al achte epi retounen ankò pou l depoze l. Donk se konsa. Epi, on lè li vini, on dimanch li vin lakay la, pandan li vin lakay la, e l ap pale a ti pitit la, l ap pale a pitit mwen an, epi pa gen pwoblèm, paske m wè li vrèman lyen an vle kòmanse sere pandan espas ti tan sa, m wè l kòmanse jan l ap gade pitit la, e pitit la wè li parèt saj tou, ou konprann? Donk, se konsa, mwen m pa gen pwoblèm, m kontan, m di byen okontrè, sa ap pi byen mache si pitit mwen aksepte l, li aksepte pitit mwen, donk sa ap pi byen mache. Epi, mwen ale nan salon ansanm avè l, pandan ke mwen ale nan salon ansanm avè li, la nou kòmanse pale, epi li di m, ou konnen pitit la sanble ansanm avè w anpil. M di, toutan w ap di m sa, depi lè w ap plede vin la, se sa w toujou ap di m, bagay. Li di m, wi, pitit la sanble ansanm avè m anpil. Epi, nou pale, nou diskite, lè l vin leve pou l ale, epi li rale m sou li, Bon, m t ap tann sa, m te anvi sa. Bon, m panse tou li te pran twòp tan pou sa, paske m pa t konn kiyès li te ye anfèt. Li te pran twòp tan, men li rale m sou li, nou anbrase, epi li antre lakay li. Epi lè l vin retounen lakay la ankò, li kòmanse pale ansanm avè m, li di mwen konsa, e m anvi di w yon bagay. M di, wi, di mwen. Li di mwen konsa, m renmen pitit ou a anpil. Ala m bagay, m di, bon, mèsi. Kounye a li di mwen, non, m renmen pitit ou a. Li di, m renmen pitit ou a. M di, kòman sa ou renmen pitit? Li di, mwen renmen pitit ou a menm jan m renmen w lan. M di, m pa konprann. Men m kòmanse, se kòmsi li kòmanse ap chanje m. M di, m pa konprann. Li di m mwen renmen pitit ou a, m ta renmen, bon, ban m di w klè, men m pa vle w pran l mal, men m renmen pitit ou a, malgre li piti, e paske lè li ap, lè li gen, lè l ap gen 18 an, m ap gentan nan 47 an, malgre li piti, men m ap tann li a 18 an, men m renmen l, m ta renmen ansanm avè, mwen vle ansanm avèk ou, avèk pitit ou. Menm kote fi a di m sa, mwen fonn. Mwen fonn, e tout sa ke m te gen anndan m pou li, tout fonn. Epi la, m di, se vre, se sa w te genyen pou di m? Li di m, non, pa pran l mal, pa fache, e men m pa ka kache w li tou, vo mye m di w li, olye ke mwen kache w li, pa pran l mal, pa gen anyen de mal ladan l, se kopi w, m renmen l, menm jan m renmen w. Bon. Menm moman li depwograme m, mwen mande li pou l ale, pou mwen kapab rantre mwen menm pou m al panse. Ebyen, rantre m rantre a, se la sa kòmanse ap wonje m. Mwen kite, mwen bloke l sou telefòn mwen, li vin lakay mwen, mwen fè l desepsyon. Mwen bloke tout kontak ke mwen te gen ansanm avèk li. E la, m al viv avèk doulè sa, avèk yon moun ke m kòmanse mèt di depi lè, menm lè l t ap gade m nan tou te gen atirans. Konprann? Petèt ke m kapab pi timid pase l, li fè premye pa a, men anfèt, m pa ka kache ke m te gentan resanti yon bagay. Epi, se sa li vin kanpe pou l di w. Donk, sa te vrèman fè m mal, fè m mal. Se kòmsi li te bezwen mwen pou madanm ni, pou pitit mwen madanm ni tou. Sa te vrèman fè m mal. E ou mèt tande sa w te tande, dam mwen te gen 6 an ansanm avè l la, sa m fè 4 an t ap viv ansanm avè l avèk pitit mwen an, pa t ap janm oze fè yon bagay konsa. Deja pitit mwen e te pitit li l te ye. Donk, se pou m di nou dèfwa, ou konn panse w pral jwenn yon bon, ebyen, ou jwenn yon pi mal. Ou jwenn yon pi mal. Ebyen, se te sa mwen te fè kòm eksperyans ke m te bezwen pataje avèk nou. E. Istwa lan li vrèman tris, se trè touchan pou w gen timoun ou epi yon moun ke ou ap pataje vi w ansanm avèk li, ou nan rapò seksyèl ansanm avèk li, gen je sou timoun nan. Donk, m kapab imajine doulè manman sa a. Men, kisa w ka fè? Ap toujou gen stil de moun sa yo nan vi an. Nou pa ka fè anyen ansanm avèk yo. Ap toujou gen stil de moun sa yo la. Men kisa m kapab di ansanm avèk moun ki an koup yo, moun ki gen relasyon yo? Anvan menm ke nou kouri kite relasyon nou, peze le pour et le contre. Pale ansanm avèk moun nan. Chita pale ansanm avèk li. Kite a se dènye, dènye, dènye etap lan li ye. Lè nou fin jwe tout zèl kat nou, nou pa kapab ankò. La wi nou kapab kite. Paske gen relasyon, relasyon an li pa oblije etènèl. Men pandan li pa oblije etènèl lan tou, nou pa bezwen twò prese pou nou pati kite l tou. Paske w konn sa w gen nan men w, men w pa konnen kisa w pral jwenn deyò a. Deyò a pyeje. Moun ki nan men w lan w konnen l. Ou konnen lè w kite manje w la l ap manje l. Ou konnen l ap fè vagabondaj deyò a. Men l ap rantre vin lakay li. L ap rantre vin anba vant ou. Diskisyon nan relasyon, nou jwenn, n ap jwenn diskisyon nenpòt kote. Ou kite relasyon sa jodi an la. Ou antre nan lòt relasyon, nan lòt relasyon ou rantre an, w ap jwenn diskisyon ladan l. Donk, olye w ap kouri pasi pala pou diskisyon ke w ap rankontre nan. nan relasyon, se mete grenn nan dèyè w, chita epi pale ansanm avèk patenè ou, chèche konnen pwoblèm nan, chèche konnen kisa k ap kreye diskisyon an. Epi rezoud pwoblèm nan ansanm avèk moun nan. Deja si w renmen moun nan, se yon rezon anplis pou w kapab chita pale ansanm avèk moun nan. Di moun nan tout sa w pa renmen. Li menm tou l ap di w tout sa l pa renmen. Epi nou kapab aranje sa. Se pa di m di nou p ap gen diskisyon ankò non. Diskisyon li egziste, l ap toujou egziste, nou pa ka fè anyen ansanm avèk li. Men nou kapab modere sa. Li kapab vin plizoumwen. Nou kab pa fè diskisyon chak jou pou menm bagay la, pou menm pwoblèm yo. E si toutfwa n ta fè diskisyon chak jou pou menm bagay la? Gon bagay ki pa mache. Donk, chèche konnen. Chèche konnen. Chita pale ansanm avèk moun nan. Leve kouri a, li pa t solisyon. E l p ap janm, li p ap janm, janm solisyon an. Rete chita, afwonte pwoblèm ou ak grenn nan dèyè w. Donk, mwen di mèsi ansanm avèk dam sa k te chwazi pataje eksperyans li ansanm avèk nou. Se vrèman touchan, se trè trè tris menm. Donk, mwen remèsye li pou kouraj li e m swete ke li jwenn yon bon moun, ke li jwenn moun ki merite l, k ap merite pou li rantre nan lavi li menm ansanm avèk pitit li. Mèsi a chak grenn moun ki te gade videyo a. Pa bliye pataje videyo an, j'aime li epi di kisa nou panse nan kòmantè yo. Epi pa bliye aktive ti klòch de notifikasyon an pou nou kapab jwenn tout videyo a chak fwa ke nou poste yon videyo. Mèsi e a byento. Bye bye.